Wi. OJPH, Organisation des Jeunes Professionnels d'Haïti. OJPH salye popilasyon ayisyèn nan an jeneral, ni sa k ap viv ann Ayiti kit aletranje. Yon salitasyon espesyal pou laprès pale, laprès ekri, televize ak an liy. Jodi a nou reyini laprès pale ni ekri pou nou ka di avèk popilasyon ayisyèn an jeneral, manm aktif, espesyalman patizan ak senpatizan OJPH. Pou nou ka di nou menm OJPH, n ap pote tout soutyen nou bay platfòm politik dyaspora ayisyèn k ap òganize yon mach jou k ap dimanch 17 oktòb 2021 an, nan kad 215 èm anivèsè lanmò Anperè Jan Jak Desalin, nan kafou 3 me pou rive pou al fini Pon Wouj. Nou menm Organisation des Jeunes Professionnels d'Haïti, nou pral pile beton an jou k ap 17 oktòb sa a, pou n al di papa Anperè Jan Jak Desalin ke asasen ki te asasine l yo toujou la. Yo fenk sot asasine prezidan Jovenel Moïse ki te gen menm rèv avè l. Ou se premye prezidan yo asasine dèyè w, men ou se katriyèm prezidan aprè w. Men n ap di w ke OJPH di ke asasen yo toujou la. Nan anpeche majorite yo jwenn lekòl gratis pou yo voye pitit yo. Nan sans sa, nou menm jèn pwofesyonèl Dayiti, nou pral pile beton an pou nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Nou pral pile beton an pou nou di ke pou nou mande entegrasyon tout manm dyaspora yo. Nou pral pile beton an pou nou di non a lensekirite. Nan kad sa a, nou menm OJPH, n ap mande pou popilasyon ayisyèn nan vini an foul, jou k ap 17 oktòb 2021 an, ke mach sa ap fèt soti 3 me pou rive Pon Wouj. Mèsi. Mwen salye laprès an jeneral e m ap di nou menm jèn ki an Ayiti, nou gen 35 an depi ke yo mete n hors de sosyete an, yo koupe pouvwa nou, yo toujou maltrete nou, yo pa vle wè nou, yo mete n non stil kòmsi nou menm nou pa moun. Jodi a nou leve pye nou, nou kale je nou, nou wè kesyon bandi legal lan, se li k ap fè aktyalite. Otomatikman ou pa woz, ou pa ka fonksyone. Nou di non, nou menm jodi a, n al lekòl, n aprann, nou konprann, e n konn li, e n se pwofesyonèl. Apre tout tan sa fin fè lekòl, nou di non a la vyolans, di non a lensekirite, di non a mizè a k ap fèt la. Jodi a, w ap gade, yon sak siman ap vann 1000 goud, yon pyès kay yon malere pa ka afème. Kote sa prale? N ap priye nou an gras dimanch k ap 17 oktòb la. Tout jèn ki konsène, ki konnen ke w se Ayisyen, gen dwa w, gen devwa w pou vini an foul, pou n pile beton, pou n di non, nou p ap pran sa ankò. Paske diktati fini, sa fè lontan yo mete yo ladan l ankò, nou p ap pran l. Jodi a jenès la revòlte, nou la, e n ap toujou la, e n ap frape pi rèd. Mèsi.